M ap salye tout Ayisyen parèy mwen yo. Jodi a nou pral pale de NPO. NPO, kisa l vle di? Se nil per os, nothing by mouth, ke moun nan p ap manje anyen. Se yon langaj medikal ke doktè, enfimyè itilize pou yon moun ki pral fè yon operasyon, oubyen yon moun ki pral fè yon egzamen ki mande pou kò l lache, oubyen yon moun ki pèdi kontwòl gòj lan, ki pa ka vale. Doktè ka ekri nan dosye moun sa, oubyen pase lòd lan ki di pasyan sa dwe rete NPO pou yon dire ki varye. Dire an kapab 12 èdtan, oubyen lavèy operasyon an, depi 9 è minwi, li gen dwa 8 èdtan, konsa tou li gen dwa 6 èdtan, sa depan. Men dwe gen yon kolaborasyon ant paran malad lan avèk staff, avèk gwoup enfimyè, doktè yo. Lè yo di moun sa p ap manje, pou l pa manje. Sa trè enpòtan. Rezon ki fè ke yo mete moun sa nan NPO. Anpil medikaman yo itilize pou yo opere yon moun, pou yo fè moun nan dòmi, lache kò li, medikaman sa yo pwovoke vomisman. Si yon moun li pral opere, vant li plen, li kouri gwo ris pou l mouri. M ap redi sa ankò. Yon moun ki pral opere, se pa yon ijans tankou se yon bal li pran pou yo kouri avèk li. Si moun sa pral opere ankò, m di w sa, vant li plen, li kouri gwo risk pou li mouri. Poukisa? Paske ankò, medikaman yo mete yo, li ka fè moun nan vomi. Pa bliye ke gòj nou la gen 2 twou ladan l. Gen yon twou, se pou manje, dlo, pase pou l al nan vant nou. Lòt twou an, se lè pou ki pase, rantre, sòti, nou respire. Bagay la tèlman klè, ann fè yon ti egzèsis ansanm. Si m ap vale, w ap wè ke m pa ka respire. Eseye fè sa pou w wè. Eseye vale pou w wè. Respirasyon pa fèt. Kisa k rive? Twou kote pou lè la pase an, li fèmen otomatik. Se yon fason pou krache an, pou manje w ap manje an, pa antre ladan l. Moun sa ke yo pral opere a, yo mete l dòmi an. Ann di moun sa kounye la, li vomi. Moun nan pèdi reflèks sa pou ki ta fè l bouche twou kote lè la pase an. Ann di kounye a, vomisman sa ki soti nan vant lan, li pral desann anndan poumon moun sa. Menm kote an tou, poumon an p ap asepte kò etranje sa ki pa t sipoze nan plas sa vin ladan l, l ap fèmen kò li, l ap ranmase kò li, p ap ka gen echanj pou ki fèt ankò, li p ap ka jwenn oksijèn. Ebyen, moun sa, l ap mouri. L ap mouri. Lè kounye a, doktè a kapab parèt, li mande paran malad la, èske yo al manje? Paran an di, wi dòk, m pa t ba l manje non, men m te ba l yon ti soup, m te ba l yon ti V8 pou l ka gen fòs, pou l ka sibi, pou l ka gen fòs pou l fè operasyon an. Men ann serye mezanmi. Moun sa a, fanmi moun sa a di w, doktè tiye malad mwen, vwazen tiye malad mwen, anwo tiye l, anba tiye l. Men l pa janm di tèt pa l ke se li menm ki tiye moun sa a paske pa t dwe ba l manje. L al ba l manje, moun nan vomi, vomisman an rantre nan poumon moun nan, li tiye l. Dwe gen yon relasyon dirèk antre pasyan an oubyen fanmi an pou pa gen kou anba anba. Ou asepte moun nan pral opere, moun nan pa dwe manje. Si se 8 èdtan yo di w, w ap fè 8 èdtan. Si se 12 èdtan, w ap fè 12 èdtan. E dèfwa menm medikaman konn fè pati de NPO a, kèk medikaman pou moun nan pa pran. Mezanmi, respekte nosyon sa yo. Pa gen kou anba nan domèn sa yo. Ou fè li, ou di w ap ba moun nan fòs, pandan se tan se touye w ap touye l. Sitou si moun sa ankò pa ka vale. Ou ba l bwè, ou ba l manje, se ou k touye l. M ap kanpe la avèk nosyon NPO a. Mèsi.